Hello, hello, mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere nou tout byen avèk Jezi. Se zanmi nou Claudia, jodi a ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kèk konsèy mwen pote pou nou, kisa ou dwe fè lè ou fin fè sèks avèk patnè w la. Jis avan m al pi lwen, M ap salye tout ansyen abòne m yo. M ap salye tout nouvo abòne m yo. E m ap salye ou menm zanmi m ki genyen pou gade videyo sa, pataje videyo sa, like videyo sa. E ou mwen konnen w ap kite yon kòmantè pou di kisa ou te renmen nan videyo a avèk kisa ou pa t renmen. M p ap kenbe nou twòp. Ok, m p ap kenbe nou twòp. M ap rantre nan videyo a pou mwen ka ban nou kèk ti konsèy lè nou fin fè sèks. Ok, lè nou fin fè sèks avèk patnè w la, kisa ou dwe fè? Ok, kisa ou dwe fè pou pa pran enfeksyon? Ok, premye pwen an se kisa li ye? Premye pwen an se lè ou fin fè sèks avèk patnè w la ou sipoze pipi. Konsa mikwòb p ap kache nan pati entim ou. Gen anpil moun mwen konnen ki gen dwa pa konn sa, mwen vini avèk ti enfo sa, ti enfo sa yo pou nou. Ti konsèy sa yo pou nou. Mwen di premye pwen an, se depi ou fin fè sèks, ou sipoze pipi, konsa mikwòb p ap rete nan pati entim ou. M kwè nou tout tande premye pwen an. Dezyèm pwen an se kisa l ye? Al benyen, men evite benyen avèk dlo cho. Paske dlo cho a ka rann kò a vin pi sansib. Lè sa w ap fasil pou pran enfeksyon. Ok, sa se dezyèm pwen an. Twazyèm pwen an se kisa l ye? Ou sipoze bwè yon vè dlo. Ok, ou sipoze bwè yon vè dlo pou w ka pipi. Paske Se yon spò ou sot fè. Gen moun ki pa t konn sa. Ou wè depi ou fin fè sèks, ou sipoze bwè yon vè dlo pou ranplase dlo ou pèdi yo. Ou pèdi nan kò la. Paske se spò ou sot fè. Ok mes amours. Katriyèm pwen an kisa? Ou sipoze chèche yon bagay pou manje. Ok ou sipoze chèche yon bagay pou manje lè ou fin fè sèks. Paske gen anpil kalori ki boule jis pou yo ka ranplase. Ou konnen depi ou nan fè sèks, se egzèsis li ye, ok? Se spò li ye. Donk ou sipoze manje yon bagay pou ranplase kalori ki pèdi yo. Sa se katriyèm pwen an. Senkyèm pwen an se kisa li ye? Pa itilize anyen santi bon lè w ap benyen. Pa itilize kim savon, tankou savon, pa pase sa nan devan w ditou lè w ap benyen, nan vajen w, pa pase sa menm. Paske Bagay sa yo bay enfeksyon. Ok. Ou pa sipoze ap benyen pou kite kim savon ap antre nan chòbòdòp ou. Ben a savon likid non sa pa fèt pou ou pa sipoze sèvi avèk sa yo pandan w ap fè twalèt ou, pandan w ap lave vajen ou. Ou pa sipoze sèvi avèk sa yo mezanmi. Sa se te senkyèm pwen an. Sizyèm pwen an se kisa? Toujou gade si kapòt ou t ap itilize a pa pete. Si l pete, kapab gen yon ti kras ki ret anndan w pandan penetrasyon an, l ap ba w gwo enfeksyon. Ok, mwen di w, sizyèm pwen an se kisa? Toujou gade si kapòt ou menm avèk patnè w t ap itilize a, si l pa pete. Paske si l pete kapab gen yon ti kras ki ret anndan w. Sa ap ba ou gwo enfeksyon. Mezanmi se bagay pou nou toujou veye mes amours. M ap rantre nan setyèm pwen an pou nou. Setyèm pwen an se kisa? Toujou pale avèk patnè w la, mande l kòman sa te ye pou w kapab relaks ou byen, ok? Pou w kapab relakse w byen. Gen moun, lè yo fin fè sèks, si moun nan lakay li, ou wè l tou kouche, menm twalèt deba moun nan pa al fè, m pa bezwen di w si l t al benyen, li pa gen pou l pale avèk patnè l la anyen ditou. Non, ou sipoze rilaks. Fè ti blag, kontinye bay blag, mande patnè w la èske sa nou sot fè a, li ou satisfè, oubyen mwen menm m satisfè, non fòk nou ka pale. Sa se setyèm pwen an. Uityèm pwen an se kisa? Se abòne avèk chanèl la, like videyo a, kòmante l, pataje l bay tout zanmi w, fanmi w. Konsa, w ap ban m yon ankourajman. Ok? Lè m wè sa mwen menm, m ap ankouraje vini avèk a bèl ti konsèy pou nou. Bon jan enfo, m ap vini avèk li pou nou. Men si nou gade videyo a, nou pa like, nou pa pataje l pou mwen, nou pa kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m sa nou te renmen ladan. Kòman m pral fè konnen èske nou renmen videyo a? Fòk nou kite yon kòmantè, fòk nou like. Ebyen, se te zanmi nou Claudia ki te vini a ti videyo sa pou nou. Pa bliye mwen di nou, si nou renmen videyo a, like li, pataje l, kòmante. Epi si ou wè, ou nou ou pase pou premye fwa sou chanèl sa, ou wè, ou poko abòne, abòne ak chanèl la. Se te yon reyèl plezi pou mwen te avèk nou nan videyo sa. Se zanmi w Claudia, sè w, fanmi w ki te la avèk ou. M ap rejwenn nou nan yon lòt videyo. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Mwen renmen nou anpil. Bizou mes amours. Mwa, mwa, mwa.